Klasi. M pa rekonèt ou non menn. Eskize m menn. Monchè, m konnen ou pa rekonèt mwen vre menn. Yon enfòmasyon m ap mande w menn. M pa konn si w ka ede m menn. M pa rekonèt ou, ou mèt pale menn. Monchè menn, m lekòl lontan menn, mèt la toujou ap pale de oksijèn, oksijèn, m pa konprann sa sa vle di menn. Chak jou m tande sa wi menn. Men se pa franse a menn. Men sa se yon bagay ka goch anpil. Sèl bagay, humm. Sa ou pa ka konprann li an. Sa k pase, sa k pase? Se yon bagay ki trè fasil wi papa. Chak jou m tande bagay sa nan tèt mwen, chak jou wi menn. Ou deja wè ou se yon nèg ki wo menn. Ou manke, kòm m pa kont ou, tout moun bay kapasite pou konprann, ou dwa pa mal, ou mal pou konprann li. Ou konn sa m di w la wi. Ou deja wè w wo, ou konn sa m di w la wi. Si mèt la di w sa, ou ta sipoze gentan wè kisa l vle di menn. Sa vle di mèt la vle di, ou wè lè oksijèn nan, ale lè yo vin fè lyezon, ale vle di ou wotijèn. Kraze m dyòl li k ap tche l. Dyòl li. DJ LDM.